Hi guys, kòman nou ye, Guy Entrepreneur. Jodi a m vini avèk yon nouvo videyo, m pral pale de les bâtards. Les bâtards, se timoun san papa oubyen timoun papa pa rekonèt. Anpil fwa yo di se timoun ki fèt an deyò du mariage. Ok? Men m pral pale de bâtard, sitou nan kominote ayisyèn nan ki ap fè ravaj. Poukisa m pran sijè sa, se paske mwen menm, mwen se yon bâtard. Mwen se yon moun ke papa pa rekonèt. Gen anpil timoun menm jan avè m, se yon chaj, se yon doulè, se yon dilèm mwen twouve chaj la twò lou. Avan m kòmanse videyo sa, m ap mande pou moun ki pral fiti reprezantan leta Ayiti yo, moun ki pral jwe wòl kòm prezidan, moun ki pral senatè, depite nan peyi sa, m ap mande nou silvouplè pou nou vini avèk yon lwa nan peyi sa kote ke yon moun ki gon pitit, li pa okipe l oubyen li pa rekonèt pitit la, ta dwe gen yon chaj, lalwa ta dwe gen sanksyon kont moun sa. M pa konnen èske lwa sa li vote an Ayiti, men m pa kwè. Paske nan peyi nou Ayiti, bagay sa fè ravaj. O Brezil, yon nèg pa ka pa okipe pitit. Se youn nan gwo krim. Gen anpil moun ki pran prizon. Avan yè yo sot arete yon gwo jwè foutbòl, yon atakan, ansyen atakan brezilyen an. Misye nan prizon, y arete l paske li pa peye pansyon alimantè pou pitit. Li fè konbyen mwa an reta? Sa vle di, se yon lwa ki ta dwe vote nan peyi nou, Ayiti. Poukisa m vin avèk dosye sa? M ap fè plizyè videyo sou li. Sa se premye pati, les bâtards. Timoun yo soufri, nou soufri yon, nou soufri yon absans. Kote ke Pafwa nou konn gen bagay k ap travèse nou, nou te ka rele yon papa, nou te ka rele yon zanmi nou. Yon papa ka sèvi yon zanmi pou nou, li ka sèvi yon konfrè. Nou ka tèlman alèz avèk yon papa, nou gen de bagay k ap travèse nou, nou ka rele l pou nou pale ansanm avèk li. Men nou tèt nou pa gen papa, nou pa ka rele pou nou pataje. Dezyèm bagay nou sibi, nou sibi, sitou nan peyi nou, yon ak de diskriminasyon. Mwen menm mwen sibi l, m sonje e. Èske m ta dwe pale de sa? M ap kite sa. Gen de moun ou p ap ka renmen avèk pitit li an Ayiti piske ou se yon timoun san papa. A! Pitit ou pa gen papa, eksetera. Se yon ak de diskriminasyon nou sibi antanke timoun ki pa gen papa. Mesye k ap fè timoun yo, pa fè yo sa. Penpòt ou pa ta gen pou ba li, prezans ou nan lavi timoun nan konte anpil. Dezyèm bagay, nou sibi, nou sibi opresyon oubyen nou sibi doulè moun kòmsi lè w pa gen papa, nenpòt pi gran, nenpòt moun nan ka fè w nenpòt bagay li paske l konnen ou menm ou pa gen moun ki ka prezante pou ou, ou pa gen moun ki ka batay ansanm avèk li. Sa se youn nan bagay nou vrèman sibi de li. M panse ke nou ta sipoze kòmanse korije sa lakay nou an Ayiti. M ap vini avèk yon lòt videyo sou kesyon sa a. A byento. Guy Ventre Pa bliye abòne.